Pwofesyonèl la pa gen peyi fiks. Jodi a ou wè m Meksik, lòt semèn m di w m ap jis ann Izrayèl. Se yon pwofesyonèl m ye. M fè inivèsite mwen ann Ewòp, m chaje kondisip. Ou pa menm di m pral jis Boukina Faso. Se kondisip mwen ki konnen pwoblèm m ap viv ki di pou m rive Boukina Faso, m al lakay yo. M gen kondisip mwen ki gwo chèf. Menm Faye ou wè k prezidan Senegal la, li te se kòlèg travay mwen Faye ye. Ayisyen gade moun sou aparans, mwen k ap pale w la m chaje moun atravè lemonn. Ou pa menm di w m te fè inivèsite m, m te Costa Rica nan inivèsite Nasyonzini gen Costa Rica University for Peace, m te nan Wageningen International University, Peyiba, m pase nan inivèsite, m te Venezuela, m fè inivèsite m patou atravè lemonn, m chaje kondisip. Ou pa menm di w m pral jis ann Izrayèl, se kòlèg ki voye chèche m, yo konn pwoblèm mwen, yo voye chèche m. Men m pa gon kote fiks. Kounye a si se yon peyi m gen k serye, si m gon premye minis, si m gen prezidan, si yo vle kite m fou, kite m fou, paske m fin envesti tout sa m gen, m pa gen lechwa. Ke m twomatize, ke m fistre, ke m estrese, se sa k ap pase nan mwen la. Kòm mwen menm kounye a m ap fè counseling pou mwen, se mwen k fè counseling tèt mwen, m pa gen sikològ, m pa gen sikyat, m pa gen medsen pou wè m. Se mwen k fè counseling tèt mwen, chak maten m leve m fè yon counseling pou pwòp tèt mwen. Men m di w mwen m fistre, m estrese. M pa santi m byen. Ou pa m di w m envesti dè milya. Bon m di w yon bagay. M achte 6 kawo tè 33 santyèm pou m fè yon kanmpous inivèsite, yon konstriksyon lopital. Kote ke m pral fè kote pou elikoptè desann lè gen yon ka. M mobilize Pakistan gentan mobilize yon ekip teknisyen pou vin ede m. Menm kote sa m achte 6 kawo tè a, 33 santyèm, m ta pral fè yon lekòl bay jeni avyasyon sivil e ayewonotik. Kote pou jenn gason, jenn fi vin aprann pilote avyon. Pakistan, nou gen yon kowoperasyon avèk Air University o Pakistan, Islamabad, gentan di ok l ap reskonsab pou fòmasyon pou tout pilòt nou yo. M envesti tout sa m gen ann Ayiti, m fini. Pou mwen lavi m fini, m pa gen espwa ankò. Lavi m fini mwen menm m di w, pou mwen lavi m fini. Si ou wè m poko fou la oubyen m ap pale avè w m pale byen, se ou k ka di si m pale byen. M di w m pa santi m nòmal kòm Ayisyen. Men si toutfwa w ta rive rekipere tout bagay sa, w ap tounen Ayiti pou w kapab kontinye envesti? Mwen menm ban m di w, se peyi m renmen, Ayiti m renmen. M pa gen lòt peyi. Kote w wè m chita Meksik la, m santi m malad. Se peyi m, ban m di w, m fin fè etid mwen ann Ewòp. M fin fè etid mwen nan lòt peyi. Poukisa m chwazi m retounen lakay mwen, m al fè yon inivèsite? Paske m renmen peyi m. Poukisa m chwazi m ap konstwi 2 lopital ann Ayiti, gang pran yo, legliz katolik pran kanmpous inivèsite m, yo konstwi yon materyo konstriksyon, y ap vann fè avèk siman. M ap di w yon bagay byen. Petèt m pa santi m si m nòmal, men m ap pale avè w, m ap fè w wè egzanp. Poukisa m jèn gason, m achte 20 kawo tè nan Dima, Fò Libète pou m fè yon fèm agrikòl. Lè m parèt nan Nòdès, m wè tout vant moun Nòdès se sou kont Sendomeng, m di anben lòt chwa, se pwodui pou nou pwodui, se pwodui pou nou pwodui. Kòm agwonòm, m achte yon fèm pou m fè 20 kawo tè, m achte yon 20 kawo tè pou m fè yon fèm agrikòl, elvaj tout bagay. M pa ka met pye sou li. M achte yon kawo tè ankò pou m fè kay mwen, pou m pran retrèt mwen nan Nòdès. Pa gon kote ann Ayiti m pa ka fè kay mwen pou m pran retrèt. Lè m jèn gason, lè m gen 60 an, lè m gen yon laj sou tèt mwen. Pè katolik ap siveye m pou asasinen m nan zòn m pa ka met pye sou li. M achte 6 kawo tè 33 santyèm. Olye pou prèt katolik la jwenn mwen pou li di m mesye, a monchè, m konstwi yon ansèy mete sou li. Pè a ranje avè baz gang revandikasyon Fò Libète. Li fè kraze ansèy la. Li di si li te jwenn mwen, yo t ap kraze m konsa tou pran mwèl tèt mwen pote bay pè Enòs Brino nan dyosèz Fò Libète bwè. Konsa yo di m, yo voye mesaj ban m di si m gen malè m met pye sou tè a, y ap rache m moso pa moso. Alepòk gang ame ap fè tout krim ann Ayiti. On baz ki rele baz revandikasyon nan Fò Libète. Se menm nèg ansyen senatè, menm pè yo ki ame yo, depi w ap fè on pwojè nan Fò Libète oubyen nan Nòdès yo pa dakò e fòm tèt ou, se oubyen yo asasine w oubyen yo met maji. Pandan m ap konstwi kay la, biwo pou m kòmanse pwojè a nan Fò Libète, chak kou m vini, sou sòl kay la, m jwenn ti moso twal wouj, m jwenn ti bout chandèl, m jwenn bout balèn, limen, epeng, ti epeng, ti tèt yo vin mete sou sòl kay la m ap fè a. Malgre sa, lè m vini, m choute ya, m choute yo ay kout pye. Malgre sa, poutan se legliz katolik ki t ap fè tout bagay sa yo. Legliz.